Gen moun ki panse ke bagay yo fasil, gen moun ki pran bagay yo an jwèt, y ap ri. Men yo pa konn solisyon an chita pale anpil. Fè blag ak sa. Mwen m fè blag tou wi pou fè moun pase strès. Men m pa fè blag lòske m pa konnen m konn verite an. M konn verite an. Se lapwofesi la nan moman la k ap fè travay li. Ou konprann? Moun pa vin ap pale nou bagay eksetera. Wa latè ap gouvène latè. Ou konprann? Anpil moun ap tonbe. Se pran anpil dòz remèd amè. Ou konprann? Lè m di remèd amè a ki vle di asosi, lalwa, kafe amè, zoranj si. Èske nou la? Ou konprann? Tout bagay sa yo nou bat yo ansanm, nou mete lay ladan l. Ou konprann? Epi ou fon malibou lay, ou bwè bagay sa. Sa a kenbe kò a. Lè maladi a vini, li pa ka fè pwan nou ta de dezòd ak kò a. Ou konprann? Si nou pa fè sa, e nou k ap wè l. Wè nan moman la, men kote m vin pran feeling mwen la. Kote gen anpil ti devan, ou konprann? Bagay malè. Byen respire. Yeah, avan m ale la, m pral pran yon pakèt fèy la, met lakay mwen, ti asosi, bagay malè, m byen poze. Ou konprann? Prepare ti siwo myèl ou ak ti lalwa w, ti bagay. Ti grip pa ka rete sou gòj ou. Fò w bwè bagay pou grip la. Voltije. Paske depi gagann ou kòmanse ap fè w mal, m p ap ba w manti zanmi pa m, so ou nan move wout. Nan move wout. E m gen atis pa m Woody Woodboy, so. Anpil love, bwè remèd sa w tande m di a la. Epi gade, dan, lestomak w ap netwaye kòrèkteman, lòm vant la k ap pale. Eh, ti nèg andeyò, depi m timoun leve granmoun lakay mwen gwo dòz yo ban mwen. Ou konprann sa m ap di a la, gwo dòz, remèd a menm san gad dèyè, sa fè m di w anndan m blende. M pa pè sa. Si pa Bondye pou touye m la mwen m p ap mouri nan pwoblèm sa. Mwen nan non Granmèt la deja, epi dan di.